Lizay, lizay tout moun, bonjou, bonswa. Pwovèb kreyòl ayisyen pou jodi a se kenbe kabrit nwè anvan li fè nwè. Kenbe kabrit nwè anvan li fè nwè. Mwen envite nou gade tout videyo a, epi si toutfwa nou renmen videyo a, nou te renmen sa n gade a, nou va like, kite yon kòmantè. Si toutfwa ou pa ko abòne avèk chanèl mwen an, ou va abòne e mwen mande w pataje, pataje videyo mwen yo, pataje, envite zanmi w, envite fanmi w gade videyo m yo. Mèsi, a tout swit. Pwovèb pou jodi a, kenbe kabrit nwè anvan li fè nwè, se yon konsèy grandèt yo kite pou nou, nou menm ki jèn, jenerasyon pa m, jenerasyon ki pi piti pase m. Se pandan nou jèn, nou pa dwe pèdi tan. Nou dwe pwofite fè, pwofite etidye tou sa Granmèt la mete devan nou. Yon lè, n ap anvi etidye, n ap anvi travay, n ap anvi fè ekonomi, men nou p ap kapab. Nou p ap kapab non, nou pran nan kouran lavi a. Se poutèt sa nou pwovèb la di, kenbe kabrit nwè anvan li fè nwè. M ap reprann pou nou ankò. Pwofite etidye, pwofite chèche yon aktivite pandan nou jèn nan. Paske pi devan nou gen dwa pa kapab. Pi devan nou gen dwa pa ka fè tèt nou plezi paske n ap gen lòt responsabilite. Kenbe kabrit nwè anvan li fè nwè tande. Mwen swete ke videyo sa te pote kichòy, nou te renmen videyo a. Pa bliye pataje videyo a, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye like. Si w poko abòne, abòne a chanèl mwen an pou yon lòt videyo sou pwovèb jounen an se demen. M ban nou randevou. M espere nou pase yon trè trè bòn joune. A demen pou yon lòt videyo sou pwovèb jounen an. Babay.